pwoblèm mwen nan Alaska mezanmi. Bèt la ap gade m wi. Avan mwen kòmanse, ban m poze nou yon kesyon. Èske nou janm rele lapolis epi yo di nou pou nou kite yon mesaj paske yo okipe? Bonjou, bonswa, bon apremidi, sa depan de kilè e ki kote n ap gade videyo sa. Jodi a se yon istwa mwen pral ban nou. Men avan mwen kòmanse, kòm toujou, m ap remèsye tout moun ki abòne, nouvo, pataje sou chanèl mwen an. M ap di nou mèsi e byenveni ankò yon fwa. Avan mwen kòmanse, ban m poze nou yon kesyon. Èske nou janm rele lapolis epi yo di nou pou nou kite yon mesaj paske yo okipe? Enben oke, ban m ban nou zen. Men sa ki vin pase. Semèn dènyè sa te pase. Nou konnen m pale de bèt sa yo, gwo bèt sa yo ki toujou devan lakay lan. Anpil, anpil, anpil. Mwen anndan kay lan avèk pitit mwen konsa, m ap okipe biznis mwen kòm toujou, m ap fè netwayaj, m ap vire, vire. Epi gen yon vwa ki di konsa, monte fenèt ki lakay ou an. M moute fenèt, youn nan fenèt nan chanm nan, epi mwen wè yon sèl gwo bout bèt, youn nan gwo bout bèt mwen konn ap pale de nou yo, dèyè andedan lakou vwazen lakay mwen. Vwazen an rete dèyè lakay lan, epi mwen wè bèt lan anndan lakou an. Imajine you guys, mwen se yon manman. Moun yo gen timoun, timoun yo ka jwe anndan, moun, timoun yo te ka ap jwe deyò a, te ka gen anpil bagay ki ka pase. So, lè m wè sa, premye reyaksyon mwen, m di konsa, oh Jezi, fòk mwen fè yon bagay. M rete la, m ap gade pou m wè si gen moun k ap soti anndan kay lan pou m di konsa pou yo rantre back. Paske you guys, m pa kache di nou sa. Mwen konn ap fè move rèv paske m toujou ap di konsa, mezanmi, e si m ouvri pòt lan yon jou, epi mwen wè gwosè bèt sa yo deyò, mwen pa t konnen si yo te deyò a oswa devan lakou mwen, nan lakou mwen. But m pa t konnen si sa t ap reyèl. So, lè mwen ap viv bagay sa mwen menm menm, sa k pi mal lan ankò, se sèl mwen menm ki wè bèt lan, se sèl mwen menm k ap gade, k ap fè atansyon. Te gen yon paj pou moun ki rete bò kote mwen an, gen yon paj yo kreye pou si gen yon bagay k ap pase. M moute sou paj la, m di konsa, fèt atansyon, gen yon mous dèyè kay, you know, vwazen mwen, m pa konnen sa pou mwen fè, èske m mèt rele polis? Moun yo di konsa, wi, rele polis paske ou pa vle gen timoun ki soti dèyè kay lan epi yo pa konnen si mous lan, gwo bèt sa dèyè kay lan. Pou m di nou, you guys, bèt sa yo tèlman mechan, se pa bèt ki renmen, ki nan griyen dan avèk moun. Bèt sa yo, yo pa vin atake w, men si ou al sou yo, si w, m pa konnen, gen moun, gen anpil moun ki fè sa, espesyalman bò isit lan, m pa konnen kisa y ap panse. Yo wè bèt lan bò lari an, yo wè bèt lan ap okipe biznis yo, y al bò kot bèt lan, y al jwe avèk bèt lan. Bèt sa, lè li pran w, li tèlman pilon nan anba kout pye, si l pa tiye w, se gras a Bondye. Bò isit lan, gen anpil aksidan konsa, e gen anpil moun ki al lopital pou sa tou. So, imajine you guys, mwen menm m gentan panse de yon bagay konsa. Imajine reyaksyon mwen kòm yon manman. Mwen pè, mwen pa konnen sa pou mwen fè, mwen rele mari mwen nan travay, premye fwa mari mwen pa pick up. Mwen pa t vle rele 911 pou san bezwen paske mwen pa konnen, mwen still pa konnen sistèm isit lan. So, m ap veye, m ap veye, m ap veye, m ap veye. Mwen gen clip video yo, you guys, kote ke m ap pale, m ap joure. Se gade pou gade m sèlman paske si w gen malè ou mete pye w dèyè kay mwen an, m ap rele polis sou ou. Paske mwen menm se lenj kò vyole m, m pa janm. Menm si bèt lan pa t ap tande mwen, but mwen te prepare pou mwen fè yon bagay si gen yon timoun deyò a, paske mwen menm se yon manman mwen ye. Mwen pa nan rans avèk bèt. Mwen pa ka goumen avèk bèt lan, men si m ka voye wòch, m ap voye wòch. Whew, you guys, lè m di sa, m manke pipi sou mwen. M text moun yo, m ap mete screenshot yo. Mwen text moun yo, m di konsa, mezanmi, gen yon gwo bèt dèyè kay lan. Sa pou m fè, sa pou m fè, sa pou m fè. Mwen rele mari m, mari m pa pran telefòn nan, m pa konnen sa pou mwen fè. Lè m wè m pa gen okenn lòt chwa, mwen oblije al rele 911. Pou moun ki Ayiti yo, 911 se polis. Mezanmi, lè m rele 911, m panse yo ta pral pran, "Hey, 911, how can I help you?" Sa yo di m, nou konnen like, lè yon moun rele yon moun epi lè fini nou konnen gon vwa ki di konsa, "Hey, moun nan pa available, moun nan pa valab, so rele m back." Se sa 911, m poko janm wè bagay konsa. Telefòn nan di konsa, "Hey, 911, nou pa, nou okipe, si w ka rete sou lin nan, rete sou lin nan, si w pa kapab, rele nou back." Lè m tande bagay sa, m di konsa, èske se Ozetazini m ap viv? Paske m konnen Ozetazini, depi w fè 911, telefòn nan se yon sèl fwa li sone wi, epi yo pran telefòn nan. Menm si ou rele 911, ou akwoche telefòn nan, y ap rele ou back pou yo konnen ki pwoblèm nan. Oswa y ap vide polis sou ou pou y al chache kisa ki pwoblèm nan. Pou jiskisi m ap pale avèk nou la, moun yo pa janm rele m back, m pa tande okenn anyen de moun yo. M pa tande okenn anyen de 911. So you guys, lè m wè sa, m oblije di, nan ka sa, se mwen avèk Jezi ki konnen sa k ap pase. Paske you guys, m te pè anpil, mwen te sou le nè, m ap rele, m ap rele, mwen rele mari mwen, mari mwen di konsa, li nan travay, men li ka voye yon nimewo pou mwen pou m rele. Mwen te la you guys, m ap filme, m ap filme. Ooh, lè mwen di nou sa you guys, mwen te pè, mwen te manke pipi sou mwen, mwen pa t konnen sa pou mwen fè. Mwen rete dèyè kay lan, m ap gade pou m wè si bèt lan, si m ka fè li pati, pou moun yo pa rete dèyè kay lan. Non, se pa sa ki pase. Bèt lan soti nan pati sa, pati kote li te ye premye an, nan premye backyard lan. Bèt lan vole, m pa konn si bèt sa gen zèl, bèt lan vole l al nan yon lòt pati lakou kay moun. Se l ap vole, l ap vole, l ap vole. M di, woy, m mele nèt. Te gen jwèt kote timoun konn jwe anndan lakou youn nan vwazen mwen yo. Lè l vole la, sa se la mwen konnen gen timoun menm. Lè l vole la, kè mwen manke rete, m di konsa, o Jezi, m pa konnen sa pou m fè ankò. M ta pral frape pòt kay vwazen mwen, but mwen di konsa, e si m al frape pòt kay vwazen an, epi bèt lan se lè sa li vle soti nan lakou an pou l vin rankontre avèk mwen. Mwen di m p ap pran chans sa. Mari mwen, mwen rele mari mwen nan telefòn ankò, li di konsa, o, al frape pòt kay moun yo non, al di yo gen yon gwo bèt dèyè kay yo. M di non! Si pou m ap gade, pou m ap pwoteje, pou m wè sa m ka fè an, but m p ap pran chans sa ditou, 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 paske, imajine you guys, m pa konnen, nou konnen lè n ap veye pou moun, but nou pa ta vle malè aksidan rive nou. So, se nan moman sa mwen te ye. So, mwen te oblije kenbe kalm, kalme mwen, pou mwen rete dèyè kay mwen an, pou m ap gade, pou m wè si bèt yo ap fè yon move zak malonèt. You guys, se ti istwa sa mwen te gen pou m pote pou nou. Mwen gen videyo yo, m ap mete videyo kote ke m t ap joure bèt yo, menm si bèt yo pa t ka tande m, mwen t ap joure bèt yo paske mwen te vrèman fache. So, m ap mete yo la pou nou, pou nou ka gade. Men, mwen pa t gen entansyon si mwen ta fè yon ti story time de sa, mwen jisteman te pran videyo an kòm evidans. You guys, lè nou fin gade videyo sa, di m sa nou panse. Èske nou ta pral nan pòt kay vwazen an pou nou al frape pòt li pou nou di konsa gen yon gwo bèt dèyè kay lan? Èske nou t ap voye wòch? Èske nou t ap okipe biznis nou paske sa pa pwoblèm pa nou? Di m sa nou t ap fè. Gwosè bèt dèyè kay moun yo mezanmi. Mwen ta swete, oh my God, mwen ta swete pa gen okenn pou moun yo pa soti dèyè kay lan. Paske bèt sa yo, yo vrèman mechan. Depi w pwoche yo, yo santi yo feel threatened. Y ap kalote anba kout pye jiskaske yo tiye w. Oh my God. M toujou ap fè move rèv, m ap di konsa, mezanmi, e si bèt sa, e si yon bèt konsa ta rive vini nan backyard lakay mwen, m pa konnen si l la epi menm ouvri pòt. Oh my God. Epi m ouvri pòt lan epi men bèt lan. Yè swa, bèt sa yo tout devan lakay mwen. Yo t ap manje pyebwa ki devan lakay mwen an. E genyen ki pi gwo tou. Se pa bourik yo ye. Mezanmi, gade yon gwosè bèt. Woy! M pral wè kòman l pral soti dèyè kay lan paske m pa konn kòman l fè antre. M konnen pye yo long se vre, but m pa konnen si te vole l vole, m pa konnen. M ta swete moun yo pa soti dèyè kay yo non. M pa konnen si pou m rele polis. Mezanmi. Oh Bondye, gade pwoblèm nan Miami. Gade pwoblèm. Junior, be quiet. Shh. Juju, stop making noise. Mezanmi, gade pwoblèm mwen nan Alaska, mezanmi. Bèt la ap gade m wi. Ou pa menm bezwen gade paske ou p ap vin la. Si w vin la, m ap prale la pou. Gade pou w wè, si w vin la, m ap rele polis pou ou, paske m pa nan rans avèk bèt mwen menm. Se gade pou gade m sèlman. Se gade pou gade m sèlman, paske si w gen malè ou mete pye w dèyè kay mwen an, m ap rele polis pou ou. Paske mwen menm se linj kò vyole m pa. Si nou te gade tout videyo an, m ap di nou mèsi bokou. E si nou poko abòne avèk chanèl lan, m ap mande nou pou abòne avèk chanèl lan. E pa bliye ba li yon thumbs up si nou renmen ti story time nan. E m ap wè nou a la pwochèn fwa nan yon lòt videyo.